Mwen koube byen ba pou m salye tout zanmi move nouvèl pou kominote ayisyen, sitou ayisyen ki ap viv lan Kanada, lan zòn Monreyal. E move nouvèl la se Fritzner Richard, ki se yon jèn ayisyen de 44 an ki t ap viv isit lan Monreyal, ki pèdi lavi l sou fwontyè la lan chimen Roxham nan. E lè nou pale de chimen sa, se chimen fwontyè ant Kanada e Etazini. Sitwayen sa ki te rive o Kanada epi ki pa t deside rete, men malerezman depi 27 pou rive 29 desanm, lapolis te ap chache l paske yo pa t janm ka wè l. Epi se mèkredi ki te 4 janvye a, yo al jwenn kò misye sou fwontyè Kanada pou antre Etazini an, kote misye t ap tante retounen al jwenn fanmi li, sitou Ozetazini. E yo jwenn kò misye ki san souf, misye pèdi lavi li paske li te pran wout la pou li kapab retounen al jwenn fanmi l. Se move nouvèl sa ke nou pote jodi a. Non misye se Fritzner Richard, misye gen 44 an, men madanm ni te toujou rete Etazini. Misye t ap fè mwayen pou l te retounen pou l al jwenn madanm ni Ozetazini, epi li pèdi lavi li lan wout la. E sa vrèman fè nou tris. E sa se konsekans anpil moun ki rive isit, alò ki tande tps Ozetazini, k ap tante tounen, fè anpil prekosyon, sitou lan moman moun sa t ap tounen, se moman nèj la te vrèman ap bay pwoblèm, e tanperati a te vrèman ba, epi t ap tonbe anpil, e sa vrèman pridan, e jiskaprezan, otorite yo ap mennen ankèt pou yo konnen ki mwayen ki fè ke misye mouri, men jiskaprezan, pa rapò avèk jan yo jwenn kò a, se pa, yo pa konsidere kò a tankou yon krim, e nou panse ke fòk nou menm Ayisyen konsekans yo, e fòk nou panse avan nou aji, paske konsekans yo pafwa se ou menm ki pral viktim. Se vrèman tris, e misye kite madanm, pitit, e m panse li enpòtan pou nou fè mesaj sa pase, pou nou fè anpil prekosyon, sitou moun ki nan zòn Monreyal, oubyen moun ki Etazini ki ap tante antre dirèkteman pa fwontyè e k ap sòti ilegal, e fè atansyon paske lan moman gen anpil nèj, e zòn sa yo sitou se pa yon zòn ki gen kay kote ou kapab al antre pou repoze w, pa bliye gen dimansyon nèj la ap tonbe, ou p ap kapab sipòte e w ap pèdi lavi w. Fè anpil prekosyon, e sa vrèman fè nou mal pou yon frè ayisyen parèy nou ki se Fritznel Richard, 44 an, ki pèdi lavi li isit e lan Monreyal, sitou lan zòn fwontyè e Kanada, chemen Roxham nan. E mwen panse li enpòtan pou nou asime konsekans nou yo, fè anpil pridans, mezanmi, kominote ayisyèn nan, ok, pa kite ti enterè mesken fè nou gache avni nou, paske nou gen anpil fanmi, nou gen anpil espwa, se sou nou yo ye, li enpòtan pou nou fè anpil prekosyon. Se avèk tristès e nou ap di fanmi Frisnel Richard e kondoleyans, e ke nanm misye repoze an pè. E sa se vrèman tris, e se vre, nouvèl la touchan, e la fason ke misye mouri a, men e se pa sa nou ta swete pou yon Ayisyen pèdi lavi l, kanmenm n ap di l repoze an pè, rest in peace.